Ya. Ou mèt ale. Dad, ou mèt ale. Jan n ap gade la, m ap prezante nou ariko nwa, pwa nwa. Moman jodi a la, se nan rekòt nou ye. E se yon semans semi dirèk ke l ye. Sik vejetatif li se 2 mwa edmi. Kidonk, li se yon pwa de kalite. Sou mache a la, se li menm ki reponn avèk anpil bagay. Kidonk, mesye sa yo la ou wè k ap rekòlte la, se yo menm k ap rekòlte pwa a ansanm avèk nou. E mwen menm, tout sa ke m te kapab di, m konseye tout moun ki kapab fè yon bagay, fè l. Nou menm nou se teknisyen agrikòl, nou travay nan tout domèn nou. Nou toujou kenbe domèn nan la, nou pa janm lage l. Jounen jodi a, jan w ap gade la, mwen avèk agwonòm Ketia ki pral prezante nou pwa an tèm de konsomasyon nitritif nan konsomasyon an, kisa li reponn avèk kò a. M pral prezante nou agwonòm Ketia ki kapab vin pale de plis sou sa. Ok, bonjou, bonswa, nan lè ke nou, m pa konnen nan lè ke nou ap gade videyo sa. Kounye a nou nan. Nou nan Lijann. Nou nan Lijann, nou avèk yon ekip mesye dam, menm lè nou wè, se yon sèl grenn fi ki nan mitan plizyè gason. Plizyè gason. Kidonk sa vle di pa gon travay yon gason fè, fi pa ka fè l. Sitou pandan tan sa kounye a ou jwenn majorite fi travay plis nan jaden ke gason. Kounye a, nou gen ariko sa, se nan tèm bigèp a moun yo toujou ap di ke se pwa nwa. Kidonk, pwa sa li itil nou nan plizyè bagay. Li bon pou kò nou, sitou yon moun ki anemi ou kapab fè yon akamil avè l. Akamil lan kisa ou prepare l? Ou pran yon ponyen pwa nwa, yon ponyen ble, yon ponyen pitimi, yon ponyen diri. Epi, apre ou pran, ou kapab pran yon bannann poban, yon grenn, pa plis ke sa. Lè w fini, ou mete yo tout bouyi ansanm, ou pye pwawo, ou mete tout bouyi ansanm, ou pran yon ponyen mayi mouli, ou mete tout bouyi ansanm, apre sa ou blende l, ou mete sik, ou mete lèt. Li vrèman bon pou moun ki anemi yo tou. Ok? Yeah. Kounye a, gen moun ki di pwa nwa bay asid. Mwen menm, mwen te konsa tou. Mwen te konsa tou, kounye a sa k vin pase, mwen fè yon esèy. Pa ka yon bon bagay konsa ki fèt nan peyi men m ap fè l pou m pa ka konsome l. Kisa m fè, m fè yon esèy, m manje l nan maten, yon lòt jou ankò m manje l a inè. Jiska mentnan, m pa janm gen sa k rele asid, m pa santi anyen. Se konsa depi lè sa m lage kò m ladan l nèt, li pa janm fè m anyen. Yon konsèy m ap ban nou, gen yon bagay ki rele gastrojèl, si toutfwa ke w anvi manje pwa nwa, ou kapab pran gastrojèl la ou bwè l an 30 minit avan repa. Epi yon moun ki fè asid, pa manje pwa nwa bò 4, 5 è. Limit nou se midi, 1 è. Dakò? Mwen te kontan pou m te fè ti pale sa avèk Agro Wesner ansanm avèk lòt moun nan yo, ke jodi a nou ap fè rekòt pwa. Li vrèman bèl lè w gade ke pou wè ou mete yon mamit pwa, 2 mamit pwa, epi aprè w wè ou rekòlte plis ke konbyen sak, sa vrèman bèl. Sa vle di gen espwa toujou si nou travay latè. Mèsi. M remèsye agwonòm nan, m di l mèsi bokou. E bon, mwen menm se agwonòm Gasner, teknisyen agrikòl, ki reprezante Jaden Karamèl Manich. E mwen di w mèsi, Agwo, mwen remèsye tout moun ki la ansanm avèk nou jodi a. Se yon bèl aktivite, yon bèl inisyativ ke l ye. Mèsi anpil e bòn fen de journée.